E nou konnen depi aprè stroke la, avan stroke la, mwen te yon bon sèvant Bondye. M gon mari bò kote m, m ap pase, m ap fè le tour du monde ansanm avèk li lè sa, tèt talon kikit la, men wotè. Konbyen moun la ki te rekonèt mwen avan stroke la? Tout kote m pase, ou pa janm wè atis sa a prezante san mari l. Kote m ap fè le tour du monde, mari a bò kote m. Lè sa m te sèvant Bondye, paske sante epi kòb ap fèt. Epi ou konprann, jenn ti gen grenn sou talon kikit, ou konprann, ap kraze pa l, ou konprann, nèg menm men longè vès ap danse bò kote madanm ni. Ebyen, depi aprè stroke la, m se move fanm, m pa bon, m gen tout vye non ki egziste. Mesye ki leve mennen m nan Orlando, se li menm ki vire do ki kite m, m tonbe ap dòmi lakay moun, m pa bon ankò, se mwen pou degaje m mache. Mache chante pou m peye ti kote pou m dòmi, pou m manje yon pen. Chak jou Bondye mete, avèk ti baton an nan men m. Men Bondye pa janm lage m. Epi li pran timoun yo, ou konn sa fè m ap di sa la? Li pran timoun yo, se paske anpil fwa pèp Bondye a jwenn avèk mwen, yo di, Kòman mari a ye? M di Bondye, èske se vant mwen moun sa yo ap bat? Èske yo pa tande sa k pase a? Epi li pran timoun yo m fè 2 zan m pa janm tande pitit mwen yo, li pa ba yo lòd, li pa ba yo dwa menm pou yo di m bonjou nan telefòn. Pou 2 zan. M la, bagay la fè m mal m ap kriye. Men li te jwenn mwen avèk yonn se sila ki gen 19 an an ki avèk mwen nan chanm kay mwen lwe. Epi bon se li menm ki pou benyen mwen, ede mwen penyen tèt mwen, lè m bezwen bagay ki fè l pou mwen. Men lòt 3 yo m gen avèk frè a, li egzile yo, li move l ale jis Ohio. Ebyen se konsa m ap priye, m ap priye, kote m pase m mande èd de la priyè. Ebyen se konsa timoun yo li kaptire yo pou m pa wè yo. Lè m ap priye m mete men sou vant mwen m di Bondye si vrèman timoun sa yo se nan zantray mwen yo te soti, ebyen m konnen yon jou pitit mwen ap nan men m. Byeneme, choz di, choz fèt. Toudenkou konsa, m resevwa yon apèl di, Timoun yo menm leve kont papa a, m pa vle rete Ohio ankò, mennen m Orlando se la m te pi alèz. Ebyen se konsa depi le 13 jen, timoun yo nan men m pou la glwa de Dye, m ap gade tou le 4 timoun. Li menm li rete Ohio, li fè konnen l ap retounen nan Orlando men timoun yo i voye yo devan, i mete yo nan avyon i voye yo vini. Ebyen akoz de sa, m gen lontan m pa chante aprè stroke la, m pa fè pwogram Orlando. Chak moun ki rele mesye sa, li di sè Rose chite, sè Rose pa nan zafè moun ankò, li nan kwen li pa chante ankò. Paske li fè plan pou l fini avèk lavi m. E gen anpil moun ki kòmanse bliye m pa rapò vye bagay mesye sa ap di de mwen. Li te fè m pwomès le jou m pa ansanm avè w ankò, m ap blaze w nan tout rezo sosyo, m ap fè ou pase nan legliz yo di w lapè Bondye menm chyen pa gade w. M di si lesyèl ba w pouvwa. Enben se konsa, li pale anpil se vre, men Bondye toujou avè m. Mèt la toujou fè m prèv li avèk mwen. Se telefòn li ki te sou tout CD ke m fè, paske m pa konnen m te marye pou m te kite ni divòse. Mwen lage m nan men li, m fè kalalou nan bra li, n ap fè wout la ansanm. Ebyen se konsa, m te pran yon kou sanzatann. M pran yon kou, m gen kèlke zane la se mwen k ap degaje m pou tèt mwen, pa gen mari nan vi m ankò. Men gon mari ki te la avan non, mari sa pase li pran plas la o non de Jezi. E sa fè gen manmi ki wè m maten an, e pa sè Rose? E pa sè Rose? M di wi, oh an pa jwenn fanm ankò. Travay Bondye tande. Si w kite nèg sa pran madanm a w nan men w, ou pèdi fanm sa. Si w kite Jezi pran madanm a w nan men w pou w restore l, pou w repare l, bouch ou a koule dlo.